Bonjou, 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 kòman nou ye, kòman nou ye? E DG pa w la, Tonton Rex, ki antre nan kay la, jedi, vandredi 25 oktòb 2024 la, ki pot boule kraze bank pou ou, pou n al fè monnen nan bòlèt la. Mezanmi, fanmi, zanmi m, ankò yon fwa, kòman nou ye? E m konnen, bon, pa tèlman gen gran choz, pa gen gran choz, paske yè nan boul nou te bay yo, nou te gen sèlman 43, 43 ke nou te poste, ki parèt nan boul nou te poste yo. Bon, sa pa ka fè anyen. E maten an la, maten an la, fò nou degaje nou la, jan sa te ka ye pou nou fè koze. Paske yè la, nou mal pase, nou mal pase. Eben, fanmi m, zanmi m, avan m ba w boul yo, e m vle di w yon bagay. E ou menm k ap plede mande m enfòmasyon de VIP a, m toujou di sa, nimewo m sou ekran an, w ap ekri m, epi w ap jwenn yon mesaj otomatik. A di se yon mesaj ki otomatik, k ap pale w de VIP. E ban m fè yon brèf rapèl pou ou. Moun k ap mande m konbyen kòb nan anba nan kòmantè yo, se nimewo a pou ekri. Men m ka di w, depi w konn yo bòlèt, w ap ka antre nan VIP. Paske VIP m pa chè, se yon ti kraze monnen, m pa fè VIP a vle di pou m fè kòb, yon kòb ki enòm, a vle di m jis fè l pou m jwenn, pou m fè entènèt, pou m peye abònman entènèt mwen, e pou sa m fè VIP, men m pa fè VIP. E sa k fè w ap wè VIP m pa gen anpil moun. Depi w ka fè yon grenn boul, depi w ka fè yon premye lo, ou ka peye VIP. A di VIP m pa gen pou di w se maryaj pou w fè, se loto pou w fè. Depi w ka fè yon ti premye lo pou nenpòt ti kraze monnen, ou ka antre. A vle di m pa bay pri a la pou evite, men se sa m konnen depi w ekri mesaj la, w ap wè. Ak yon premye lo, epi ou peye VIP w. Men m pa fè l nan optik. E sa k fè depi w mal ekri m, m pa menm reponn ou, paske m gentan wè depi w nan plenyen, ou nan sesi, m pa menm reponn ou. Paske VIP m pa lajan pou di w pou w nan plenyen, pou w nan sesi sela. Se yon kraze monnen m pran jis pou m fè entènèt. Se brèf rapèl sa m te vle fè pou nou, pou moun k ap mande m yo. Sa vle di, e se konsa. Men maten an la fanmi m, avan nou pati dèyè boul yo, e m vle di w like, abòne, pataje, sèl sa m mande w. Epi nou pral foure men nou nan panye a la. Wè maten an la, menm boul vè m p ap bay, jis pou n ret fokis. Konprann non? Premye boul nou gen nan kalkil nou la ki pa lòt ke 18, 18 81. Pa neglije jwe l, paske se yon trè bèl boul. Se 27 la la. E m ap swiv lontan, nèg yo, depi nèg yo bay 27, yo toujou bay 18, m di bon, bon, bon. Ban m swiv pou m wè a 18. Ebyen, pou dezyèm grenn boul nou la, ki pa lòt ke 13 31, pa neglije jwe l. Pa neglije jwe l, se trè bèl boul. Nan analiz mwen la, m jwenn 13, m fè kalkil 3 tiraj, m jwenn 13 nan tout. Sa vle di, pa neglije mete 13 nan afich nou. Epi pou twazyèm grenn boul nou genyen, ki pa lòt ke 29 92. 29 92. Se trè bèl boul, pou pa neglije. W ap pran boul sa yo, w ap maye yo, fè maryaj, fè loto kat. Fason w kapab la, epi pou n fon kòb, paske yè la nou pase inapèsi. Fason nou te panse a, nan maten n ap tann 43 boul nou. Yo pa bay li, nan yo pral bay li dezyèm lo. Dezyèm lo nan sware. Dezyèm lo sa ki pa te ka fè anyen pou nou. Epi pou fini, nou gen 59 95. 59 95 pou fini. Ebyen, zanmi m, e maten an la, m pa bay boul vè, paske e fason bòlèt la ap tire a la, m vle, ale di pou boul yo bay pou chak moun te ka fon monnen. E lè boul yo twòp nan men nou an, li pa bon. Ebyen, m ap di nou jwe, epi sitou, bòn chans.